Mwen, m se chèf gang Jimmy Chérizier Barbecue. Nenpòt vil pwovens ki tiye yon moun bò lakay mwen. Tande frè m, m te di w li talè a Minel. M se chèf gang Jimmy Chérizier Barbecue. Se pou sa pastè mete non m. Wè, pastè, al nan depatman deta, mete m kòm premye chèf gang Ayiti. Depi moun tiye moun, m ap tiye tout moun zòn sa a nèt. M ap eradike zòn nan. W ap desann byen ba la Babekyou. Men kisa nou di w? Si w se yon modèl pou yon revolisyon Babekyou, ou pa ka lè w al touye a se inosan. Tande, ah, tande, ou wè Ayisyen, ou wè Ayisyen, N ap fè bagay kolon yo fè nou an. Nèg la pran nou, li mete nou nan esklavaj, li met chèn nan zòrèy nou, li met chèn nan nen nou, l ap rale nou tankou kochon, tankou bèf, epi li vin ba nou yon bib, epi ki vin fè nou kwè. Tande, li vin ba nou yon bib, ki vin fè nou kwè nou gen yon Bondye. Moun ki touye moun pou ou a, ou pral chèche l, ou pa ka se inosan, ou pral pran 50 lòt pou touye, e pèp la k ap toujou viktim, li pa bon. Ban m poze w kesyon. Èske, bon, ey, ban m poze w kesyon. Nèg yo touye pou mwen, èske l se yon gang oubyen yon inosan? Ah monchè, ou lwen de sa m di la. Mwen poze w yon kesyon, ou pa ka fè m sa tou. Ou pa ka fè m sa. Mwen poze w yon kesyon. Moun Miragwàn nan. On egzanp, yo touye yon inosan k sòti bò lakay ou. Ok, yo tiye yon inosan k sot bò lakay mwen. Èske se yon gang yo touye an? Ok, yo pa touye gang, ok. Si, tande, si moun yo touye yon gang pou mwen, epi m pran yon ekip moun inosan, m met nan machin mwen touye yo tou, lè sa m se yon asasen, m se yon kriminèl. Paske.